Bonjou, bonswa pou nou tout, an depann de lè e ki kote n ap gade videyo a. Jodi a se yon reyèl plezi pou mwen pou m pote pou nou nouvèl videyo sa sou paj la ki gen yon plant ladann ke anpil nan nou konnen ki se obèjin sovaj, men anpil nan nou konnen l sou non zanmòrèt. Se yon plant ki gen anpil vèti medikal ladann ki kapab ede nou jwenn solisyon a kèlkeswa tip de kansè n ap soufri a. Si w gen kansè nan tete, kansè nan fwa, kansè nan ren, kansè nan lestomak, kèlkeswa tip de kansè ou genyen an, plant sa kapab ede w jwenn solisyon avè l. Se yon plant ki trè efikas pou kèlkeswa tip de kansè a. Men malerezman, anpil nan nou, nou pa t konnen si n te kapab itilize plant sa e kòman nou te kapab itilize l pou n jwenn solisyon ak yon kansè n ap soufri. Swiv videyo a de kòmansman jiska lafen pou kapab konn kòman pou itilize zanmòrèt pou kapab jwenn solisyon avèk yon kansè w ap soufri e pou kapab itilize zanmòrèt pou fè prevansyon pou pa soufri ak yon kansè. Ou menm k ap gade videyo sa, si w se yon moun k ap soufri avèk kèlkeswa tip de kansè a, men kòman w ap itilize fèy zanmòrèt la pou kapab jwenn solisyon avèk kansè w ap soufri a. W ap pran yon ponyen fèy zanmòrèt. Lè w ap chèche fèy la, pran fèy ki an bòn sante, pa pran fèy ki pike, pa pran fèy ki gen mak, pa pran fèy ki gen pichon. Kase fèy ki an bòn sante, ki an bòn eta pou bouyi remèd la. W ap pran yon ponyen, ou mete bouyi nan yon lit dlo pandan 5 minit. Aprè 5 minit li fin bouyi, w ap mete l atè ou kite l kyèd, w ap pran yon tas ladann ou mete yon ti sèl ladann pou bwè lematen avan ou manje. E leswa avan w al dòmi w ap rechofe remèd la pou bwè yon lòt tas ankò. Nan demen maten, chèche lòt fèy pou fè yon lòt remèd. Pa janm bouyi yon fèy 2 fwa. W ap bwè remèd sa pandan yon mwa. Apre yon mwa, w ap kite yon semèn oubyen 2 semèn pase pou kapab rekontinye ankò. Si ou gen kansè ekstèn, kansè a gentan pete sou kò w, ou kapab pran fèy zanmorèt la avèk tout grenn zanmorèt la, ou pile l, ou fè l fè yon pat, ou mete l sou kansè a, w ap prije l, ou pran ji a, ou mete l kote kansè a pete a. Kèlkeswa tip de plè ou gen sou ou, menm lè l pa ta kansè, depi ou gen yon maling sou kò w, ou kapab pran fèy zanmorèt la plis grenn zanmorèt la, ou kraze l, ou fè l fè yon pat, ou pran ji a, ou prije sou maling nan. Si w vle fè prevansyon kont kèlkeswa tip de kansè a, ou pa ta renmen soufri a kèlkeswa tip de kansè a, ou kapab pran fèy zanmorèt la, ou bouyi l, ou bwè yon tas pa jou. Ou kapab fè sa pandan yon mwa. E ou kapab fè rafrechi avèk grenn zanmorèt la. Si w gen yon kansè, ou kapab fè rafrechi, ou kapab pran grenn zanmorèt la, ou kraze l, ou mete l nan dlo, ou fè rafrechi pou bwè yon tas pa jou. E kèlkeswa pwoblèm ou gen nan estomak ou a, si w kapab itilize fèy zanmorèt la pou bouyi l pou fè tizann pou bwè. Si toutfwa ou ta gen ilsè estomak, ebyen ou kapab bouyi fèy zanmorèt la pou bwè, l ap ede w jwenn solisyon avèk ilsè estomak ou genyen an. Si w gen pwoblèm asid gastrik, ou kapab itilize fèy zanmorèt la pou bouyi pou bwè, l ap ede w jwenn solisyon avèk asid gastrik ou genyen an. E si ou se yon moun ki gen kèlkeswa tip de kansè a, kansè pwostat, ou se yon fi ki gen kansè nan tete, ou konn gen doulè nan tete, ebyen ou kapab itilize fèy zanmorèt la pou bouyi pou kapab jwenn solisyon. Se yon fèy ki vrèman efikas, men malerezman anpil nan nou pa t janm konnen si n te kapab itilize l e kòman nou te kapab itilize l pou n jwenn solisyon ak yon kansè n ap soufri. Petèt ou menm k ap gade videyo sa, ou gendwa ap soufri avèk yon kansè, men ou pa t konnen pou te itilize fèy zanmorèt, al itilize l pou kapab jwenn solisyon. M ale, n ap rankontre nan nouvèl videyo sou paj la. A la pwochèn!